nou te kwaze yon machann grès kakawo, lwil koulèv, lwil kakawo zanmanm. Li t ap di nou poukisa pwodui a bon. M te tou poze l kèk kesyon zanmanm pou nèg ki gen ti filacha yo. Si yon nèg ta bezwen gen gwo PVC, gwo bouda mapou, kisa pou yo fè, kijan pou yo pase l nan plèn lin, eksetera. Donk machann grès kakawo a, lwil kakawo a zanmanm yo pral ba nou tout detay. E m ap tou poze l kèk kesyon tou zanmanm. E se yon pwodui nou fè esèy sou li depi 2000. Arive 2000, arive 2020, nou kwè nou nan 20 e 21 an depi nou prezante pwodui sa avèk pèp ayisyen. E pwodui sa li gen anpil efikas, efikas li, li pou granmoun e l pou jèn gason yo tou. E pou granmoun yo, lè yo gen senti fè mal, yo gen doulè, yo gen kranp, anflamasyon, kò sou po. Ki vle di granmoun yo ap pase pwodui sa sou po yo, epi sou kò k ap donnen an, epi li fè anpil efè pou ou, e li menm fè kokobe yo leve mache, daprè liv nou li a. E pwodui sa ankò, li bon pou medam yo ki gen cheve k ap kase, epi ki genyen bò tèt yo dekale. Pwodui sa bon pou yo, pou yo pase li, epi pou cheve a kapab retounen nan plas li nòmal, jan manman n te fè l. E lòt pwodui ankò nou genyen ankò, se lwil koulèv la. Lwil koulèv la, li bon pou senti fè mal, li bon pou moun k ap anwole nan lame, li bon pou moun k ap kouri lematen, k ap fè espò. Lwil koulèv la bon anpil, sitou pou moun k ap jwe plebòl, moun k ap kouri lematen. Toutan w wè w pou pase yon ti bagay nan senti w, pase nan pye w, jarèt ou, lè w kouri se pa koulèv la, e pa ou k kouri non, se vrèman se koulèv la k kouri. Mesye dam, pa fè neglijans, pa fè neglijant ni neglijan. Achte lwil sa sou tout teritwa peyi nasyonal la e kou aletranje. Ok, ki òm nan, ki rele egzatteman grès kakawo a. Li bon pou jèn ti gason ki apèn ap vini a laj de 15, 16, 17 an, 18 an, 19, 20 an, 30 an. Grès sa li bon pou moun, pou ti gason yo ki manke alonjman. Lè yo pa gen alonjman, yo pase lwil kakawo sa, ki vle di ke alonjman yo fèt nòmalman, se tankou yon moun ki pase pa dayèt. E kounya pou jèn gason yo, se pou yo woule l won, epi pou yo rale l, rale l desann, epi pou l ka pran gwòsè, se woule l won. Pou l long, se woule e rale l desann kòmsi ou ta anvi vin sou do pye w. Chalmas, sa se pou jèn gason yo. Mesye dam, sa pwodui sa n ap prezante w la, si l pa t efikas, se yon pwodui nou ladan l depi a 2000 a rive 2020. Tout kote nou voye l nan vi nasyonal la, se pote y ap pote l vini ankò, voye achte, voye achte, nou Kanada, nou Nouyòk, nou Mestik, kote ki gen pi gwo medsen, nou Kiba, nou everybody. Èske pa gen, èske pa egzanp si gen yon fanm li gen yon nèg ap kite l paske m te ka di w materyèl li piti, wè sa m di w, èske si l pase bagay la a laj de 30 an l ka fè, l ap jwenn efikasite? 30 an, nan laj 30 an l ka pase l toujou? Li kapab fè tout bagay. Liv la di 40 an, 50 an, against ki vle di baton. A di nèg ki gen ti fil a cha yo, ti bagay tou piti yo ka gen poto elektrik alèz, gwo PVC. Si w bezwen gwo materyèl fò w genyen l. Mwen m gen twòp, m pa pase bay sa yo. Ou pa pase bagay sa. Materyèl la twòp pou ou pa pase bagay sa. Oh, m ap mezire. Fanm pa kite w pou bagay sa. Oh, bon menm mwen m fè l. Non, gen fanm k ap kite nèg pou bagay sa. Fanm pa kite w pou bagay sa. Non, pa gen bagay konsa. Bon, ou wè, mwen nèg an andeyò, m ap mezire ak kreyòl banbou, kreyòl bannann. Bon, mouche sa, ou pa gen fanm. Epi li se yon lwil ankò, si w gen timoun piti ou wè ki lan ta mache, ou toujou woule ti jenou n yo, ki vle di ou fè l pran èg, ou fè l pran van. Ti pitit sa gen pou l mache, pou l mache pi rapid, paske lwil ki rele grès kakawo a, li bon pou anpil bagay nan kò w. Kote w wè lwil sa k rele grès kakawo a? Si w bezwen wè efè l fè, se yon filozòf ki te rele Krisyan ki te pwodui liv sa. Kote l te pwodui liv sa, se Chin. Pandan l te chita sou yon tab Chin, li te fin achte yon frès kawo, epi li t ap manje l avè pen griye. lè l fin manje pen an nan Lachin, epi l poze kesyon, epi li chache yon grenn kakawo, yon grenn bradenn, epi apre sa li te voye yo nan tout larepiblik Dayiti, nan tout larepiblik nasyonal la. Ki vle di li te voye al etidye. Pandan l te voye bra sa al etidye, lè l ap enterese de repons, epi filozòf yo di non, se pa yon repons ki fasil. Epi lè yo te ekri liv la voye ba li, li te wè reyalite grès kakawo, kisa kakawo a pwodui. Se pa sèlman chokola, se pa sèlman bwè freskawo, men li bon pou kò a tou. Si w gen kò donnen, ou gen kò donnen, ou blese, li anvi fè pyan, pase grès kakawo l ap fonn li ba ou. Ou gen doulè, ou gen senti fè mal, sitou pou pèsonaj 50 an, 60 an, 80 an yo. Li bon pou yo anpil, anpil, anpil. Lè w woule l, lè w rale l, lè w woule l, ou santi men w mouye, konn se fredi a k ap sot anba men w. Epi w ap mete yon chosèt nan pye w, pou 11 è, midi, w ap etire chosèt sa, pou frechè sa pa retounen ankò. Epi w ap dòmi kal. Mesye dam, tande, se vre, ret koute se dye. Alèz. Ok, men kesyon m ap poze w la. M gon makomè m ki soti Okay. Makomè m nan soti Okay, li rele Chantal. Men nou pa nan anyen. Pandan m ap benyen, makomè a wè filacha m, li di l panse l te pi gwo. E kòmsi makomè ap pase m nan betiz. Donk si m pase pwodui sa, ou panse m ap jwenn bon rezilta? Wi, lè w wè l konsa, ou pase l, ou woule l won epi ou rale l desann. Men yo di gon bagay ki rele lalin, fò pase l avèk. Bon, lalin nan, lè lalin nan nouvèl, se tankou lalin nan vin, m kwè lalin nan pati, li fè on jou, de jou, twazyèm jou a ou mèt kòmanse l paske l nouvèl. E bagay plèn lin nan sa? Plèn lin nan sa se nouvèl lin. Nouvèl lin. Men plèn lin nan se lè lalin nan soti Kenskòf, lè l ap plonje sou Okay. Se sa k plèn lin nan. Ok. E lè l pran lè l won? An men li menm lè l soti Kenskòf, l ap plonje sou Okay. Non, non. An men li menm ki plèn lin nan. Depi l pran, depi Non, lè lalin nan fenk ap parèt, li li nouvèl lin. Lè l kòmanse. Non, sa rele w nouvèl lin. E konsa l ekri. Bon, mouche sa, ou pa gen fanm. Ou di soti Kenskòf pou w desann Okay? Wi, se li menm, e li menm espesyalman ki pou pwodui a, lè lalin nan gwo, ou mèt pase l. W ap jwenn bon rezilta. Bon rezilta. Pa neglije. Epi si w ta achte grès kakawat, ou ta wè l kaye kou on bè, pa di se bon l pa bon non. Mete l nan solèy, oubyen mete yon dlo bouyi nan yon chodyè si w pa wè solèy, si w pa t ap gen tan lè pou pase l la. Mete yon dlo bouyi nan yon chodyè pou w met boutèy, ou met po a chita ladan l, epi w ap wè l fonn ba ou kouwè lwil doliv la. Bon, oke. Nou retounen ankò pou twazyèm fraz, kote nou vin prezante w egzatteman kijan pwodui a fèt. Kòman lwil sa fèt, se kakawo a, yo griye kakawo a kouwè masketi oubyen yon pistach. Lè yo fin griye l epi yo mete l nan solèy, li frèt, apre sa yo kale l. Apre sa, gen moun ki pile l nan pilon, men moun ki pa gen pil, moun ki gen moulen yo, yo moulen l kouwè pistach. Lè yo fin moulen ni, yo mete l bouyi nan yon dlo nan yon chodyè. Pandan l ap bouyi, yo pase louch, yo leve lwil la, malgre l sòti ak ti dlo, sa pa pwoblèm, men gen yon lòt chodyè k ap tann, k ap tann sa yo tire a pou yo mete l pou l bouyi, pou dlo a sèch ladan l pou l vin pwodui lwil la. Men, se yon bagay ki fèt fasil. Ok, li fèt fasil, kakawo a. Men, se pou ta jwenn yon galon nan, pou ta jwenn yon galon lwil kakawo, paske l pa rann, fò ta moulen nenpòt 10 mamit kakawo pou ta jwenn li. Ok, nou retounen ankò pou nou ba ou kòman lwil koulèv la li menm li fèt. Koulèv la, yo etire fyèl la ladan l, epi yo grate tèt la. Lè yo fin grate tèt la, yo rache l nan kò koulèv la, epi yo pran tout frèz anba vant lan, do a pa ladan l. Epi yo etire pikan sou do a, si pandan kote yo ap fè la letrisite a, epi pou yon ti zo ta ka pase nan lwil la, poutèt lè w ap pase l sou ou pou pa santi gen yon ti zo. Se sa k fè lwil la, epi yo genyen de paswa oubyen de til yo mete ki pou pare lwil la, epi konsa pou lè ti zo bagay pa pase, se pou til la kapab kenbe yo. Nou konnen til la menm jan mayigwen pa ka pase a, se konsa ti zo a pa kapab pase tou. Lwil koulèv la, yo fri koulèv la kou yon prason ke w ap fri oubyen kou gwo dagou lontan yo. Ou kwè kou m di w dagou an anglè yo di sa se pouso. moso. Ok, yo di bèt sa li menm, lè yo fin fri lwil la, yo pran lwil la, epi li vin pwodui yon lwil koulèv nòmal ki bon pou tout maladi nan, pou tout maladi ni pou timoun, ni pou granmoun. E lwil koulèv la, kòm nou te deja di w deja, li bon pou moun ki gen doulè, enflamasyon, sitou sòlda k ap aprann, k ap aprann kou, k ap aprann tire, karate, jido, tout bagay nèt, e wot eksetera. Se sa, se pwodui sa lwil koulèv la fè.